presize pou premye trimès nan ane 2020 an, gen 161 moun ki pèdi lavi yo nan zak vyolans ki anrejistre nan peyi a, pami yo 137 mouri ak bal. Repiblik la an dèy. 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 Nan repiblik la, se ensekirite k ap taye banda. Malere ap danse anba bal bandi. Se pa ti san k ap koule nan rigòl Matisan. Kòmsi sou pèp la Leta fè on kwa wouj. Menm zanj pè pase nan Vilaj de Dye. Se kò inosan ki fè babekyou nan Bèlè. Nanpwen bann ankò pou mare senti pèp la. Dlo je l te mwaye jan rèv li nwaye nan basen dezespwa lè pitit li bwè dlo dan l sou chimen pou ta reklame moso ledikasyon. Chak kafou, chak kay gon kout rèl. Se rèl yon fanm ansent k ap trepase lopital jeneral pou gaz. Se rèl lapolis, avoka, jounalis, etidyan ak ti bebe ki tonbe anba katouch. Pèsonn pa epanye. Malere pa sispann make pa sou plas. Sèvo peyi ap fin pati. Pitit tè a anvi viv, men isit pa gen lavi. Nou s on bann kadav an mouvman. Chak kafou, chak kay gon kout rèl. Se rèl Ti Badjo ak Ti Mamoun ke sosyete a mete nan karantèn depi avan kowona. Se rèl yon jèn k ap gade jan avni l ap defile devan l. Leta touye rèv lajenès, se repiblik la k pot dèy la. Ensekirite mete nou tout nan menm sak. Elit kou mas la pa epanye. Nou anvi kriye libète, men sistèm nan mete pye sou kou n. Pa gen chimen ki trase. Repiblik la p ap gouvène. Bato a san kapitèn. Repiblik la an dèy. Repiblik la an dèy. Nou an dèy, je nou mare, nou tankou yon fanm ke lamizè pa bay chwa. Tout kalite moun wè kilòt li. Manmèl la tèlman tete l ap pandje atè. Menm chen ap fè estil, li pa vle tranpe kasav pou nou ankò. Solèy nou etenn, lanmè n seche, nou anbrase sa pou l jete. Nou pèdi vwa n, nou pèdi idantite n. Simityè bwè sann, Bondye krache sou tèt nou, ginen yo bave nan pwèl nou, fil kap nou mele. Nou sanble modi. Repiblik la ap sispann an dèy lè mouche Leta rekonèt li dwe chak sitwayen sekirite. E lajenès se avni nasyon an, fòmasyon l ak travay li dwe garanti. E patwon dwe sispann mande CV devan ak dèyè. Repiblik la ap sispann an dèy lè lopital Leta sispann koulwa lanmò. E nan prive yo dwe prime lavi moun avan lajan. Repiblik la ap sispann an dèy lè politisyen yo frennen zafè simaye zam nan geto yo. Limyè dèy la ap tenyen lè chak Ayisyen pran konsyans ke nou se frè ak sè e se pou nou tout repiblik lan ye. Sinon, n ap gon etènèl dèy. Mèt 220.